Jan nou wè l la, konsa bagay yo ye nan ti Kap Ayisyen. E nou wè aprè defile a, bagay la transfòme, nou pa konnen. Petèt gen de militan ki t ap manifeste mekontantman yo. Men konsa, nou wè gen de polisye ki sanse anfas yo tou. Bon, jiska mentnan, n ap gade, n ap gade pou wè kisa bagay la ye. Nou wè gen militan ki an kòlè, gen militan ki an kòlè, nou pa konn kisa y ap revandike, kisa y ap reklame. Men sa nou wè jiska mentnan, nou wè polisye yo k ap eseye, k ap eseye jere sitiyasyon an, men la nou wè militan yo ki an kòlè. E sa nou wè la. Alò fòk nou di nou nou tou prè mèri a, anfas kote ofisyèl yo ye a. Men nou pa konn kisa k ap pase. Men jan nou wè la, e nou wè ke polisye yo la avèk militan yo, y ap eseye jere kòlè yo, bon nou pa konn sa ki pase. Bagay la, bagay la gon lòt touni nan moman n ap pale la. Hein? Gon lòt bagay k ap fèt nan moman la. La nou wè se vyolans k ap fèt. Èske se konsa sa ta dwe ye? Men nou pa konnen. Men fòk mwen di nou aktivite a fin dewoule, defile a fin fèt, ebyen se aprè tousuit devan mèri Kap Ayisyen an, menm kote ofisyèl yo ye a, ebyen se la a. E nou wè te gen yon altèkasyon antre popilasyon e lapolis. Kote ke genyen de manifestan ki resevwa bon kalòt nan men lapolis. Antouka, nou la pou n fè nou viv sa k ap pase a.